di w se pitit Bondye yo ye? Ban m reponn ou non frè m. Jerry, on silans pou m reponn ou silvouplè. Ou pral edifye. Si w pa vle edifye, se ou menm. Gen 190 000 moun la, m pral reponn ou. M pral reponn ou kounya. Talè frè m. Cheri, m pral tèlman reponn ou, ou pral dakò. M pa di w, m pral fòse w non, ou pral dakò. Konbyen moun ou wè nan ekran la? 7 moun. Enben se 7 pitit papa m. Èske tout gen menm pouvwa? Èske tout gen menm misyon? Èske tout ap viv menm kote? Non, chak gen diferan misyon pa yo. Enben, ou pa ta ka, poukisa w vle pou gen menm misyon avèk Jezi? Yo chak, tande, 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 yo chak gen misyon pa yo, yo chak gen misyon pa yo, men reyèlman, tande, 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 nou tout nan sou latè pa ka gen menm misyon avèk Jezi, men reyèlman, gon posiblite pou m genyen, pou m gen, e pou m gen, pou m genyen. Si pa egzanp, m konsidere tèt mwen o sèvis Bondye, poukisa Bondye pa ka ban m posiblite sa? Non, se ton chwa, JP, se pa ton bagay pou fè. E sa k fè, jodi a la, nou menm nou konnen son bag pou n genyen, son mouchwa pou n genyen, son tèl bagay pou n genyen. Tande sa m di w lan, m ap priye Bondye maten, midi, swa. Guys, m ap priye Bondye midi, swa, m se pitit Bondye, fò m ta gon pouvwa tou, si m di konsa reyèlman, gon bagay ki pral rive la, m ka di tout moun pa sòti nan lari, m wè l, Bondye, Bondye sèvi avè m. Èske Bondye sèvi avèk moun pou fè wè de reyalite k pral pase, pou sove lavi moun? Wi, Bondye sèvi avè m wi. Non, men ban m di w kèk bagay. Kote yo? JP, Kote yo? JP, JP, m gon atis, m p ap site non l. M gon atis, m p ap site non l. Lè l te santi ke mò a misye kapab ranplase l, ou konn sa l fè? Jovenel, tann dat pastè ap priye Ayiti la, yo pral tiye Jovenel pou sa pa t gon pastè ki te di yo pral tiye l. Jovenel pa akseptab. Bon Jovenel pa akseptab. Bon Jovenel pa akseptab pou kont pa l. Ban m di w yon bagay. Bon yo pote yon mesaj ba li, li pa pran l. Yo di l prezidan pa pridan, li ret kote l ye a. Ey, JP. Sa k pou di se bon mesaj Bondye te voye ba li. JP, ban m di w grenn bagay. Ah, JP, ou konnen gen anpil moun kounye a la k ap nouri de sa w ap di yo? Poukisa? Paske se sa yo anvi tande. Gen anpil moun kounye a k ap nouri. JP, m pral di w grenn bagay. JP, ou mèt kwè m. M renmen w anpil, frè m. Men m plis renmen tèt mwen e m plis renmen Bondye. Ban m di w grenn bagay, JP. Kèlkeswa moun ki konnen ke jodi a la, lè l nan fanmi, moun ki gen kòb la, menm si l gen pi piti laj, e pa li ki pi gran, peye m la. Moun ki gen kòb nan fanmi an, ki menm si l gen pi piti laj, e li ki pi gran. Èske nou konn 1 Jan 3 vèsè 16? Jan 3 vèsè 16. M ap li l, m ap li l pou w, bon m kreyòl mwen la. M gen Bib la, m gen Bib nan telefòn. Wi. Kounye a, li l pou mwen. M ap li, Li di Bondye renmen, renmen lemond anpil, li bay pitit li pou, e pou mouri pou nou, pa vre? Pou moun ki kwè nan li menm pa ap gen lavi etènèl. Bon bagay konsa l ye? Ok, si l bay Jezi ki se pitit lan, ok, si l bay Jezi ki se pitit lan pou nou, pou e si nou kwè nan Jezi sa, n ap gen lavi etènèl, kòman fè reyèlman m kwè nan Jezi sa, reyèlman m pa ka fè mirak? Ou pa ka fè mirak. Poukisa m pa ka, ok, m kwè, ok, se Bondye, Bondye se, tande, Jezi se pitit, m pa konnen, Bondye, dayè si w pa vle kite m pale, paske mwen menm m vle fè nou konprann sa m vle di nou an. Si Bondye reyèlman kreye Jezi ki se pitit li, mesye, ok, kounye a la, Jezi jwenn posiblite, li moute nan syèl, poukisa yon pastè ki pèdi tout la, tout tan l, l ap priye Bondye epi pou l mouri? Oh! Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo. Okontrè, y ap gen lavi k p ap janm fini an. Kijan lavi k p ap janm fini an ye? Kijan lavi k p ap janm fini an prezante? Tout moun ki va mete konfyans yo nan li. Jan m wè w ye a la, ou pa t janm dakò ke mwen m a misye, nou pa janm limen yon balèn, yon bouji, men nou egziste, men n ap viv. M pa janm limen yon balèn, m pa janm limen yon bouji, m ap viv tou. Men w ap, pa kounye a w ap fòse. W ap fòse. Atan w te pou w pa t limen l nan, poukisa w ap Mesye, m p ap janm limen balèn a bouji, m p ap janm limen balèn a bouji. Men, m pa leve ladan l. Men, tande, tande, mesye. Men, vin, gen de bagay ki bagay mwen, gen de bagay ki mete m nan confusing. M pa konnen jan yo di l an anglè a. Ki mete m confuse. Ok, si Bondye ki se papa, Jezi se pitit Bondye, ok, Jezi vin sou latè, l vin mouri pou lèzòm, Bondye pran l, li fè l moute nan syèl, poukisa yon pastè k pèdi tout etènite l ap priye Bondye, l pa ka jwenn posiblite pou l moute al jwenn papa sa tou? Ki, e ban m di w grenn bagay. Poukisa yon nèg kounye a la, jodi a la, menm tit pastorèl genyen an, li gen dwa leve yon bon maten, li gen yon bann moun tou l mennen anndan yon tanp, li di l se pastè. Ou pa konn sa k rele aple ak eli? Ou konn sa non? Sonsonn, Sonsonn, gen moun sou entènèt la ki renmen lè non yo ap site. Gon moun anba live la, m p ap ba l bèl ankò, m p ap site non ankò. Paske nan moman an la, pou ou sa w ye a, ou fèt yon sèl. Mwen menm nou fèt de. Pou ta mwen menm fò ta rantre anndan vant manman m, m p ap ba w bèl ankò. E ban m tou di w sa. Mwen m fèt tou atis, m fèt tou bèl. Gen kote y aprann chante, y aprann tout bagay, men yo pa ka aprann jimo. Menm pou blag. Kèlkeswa, di, 208 moun ki anba live la, m ap di nou sa. Kèlkeswa moun ki la, ou ka aprann tout sa w vle sou tè a, men ou pa ka aprann jimo. Menm pou blag. Menm pou blag. M fèt tou atis. JP, depi m fèt mwen moun. JP, bon, JP, m pa bezwen mikwo pou m atis. M fèt tou atis. Men sa se nan konsepsyon. Mwen menm, mwen menm, e sa fè mwen menm. Al fè bèl mizik, non sèlman m fè mizik rete moun ou ye a. Anpil moun ap bafwe l, yo pa vle dakò l, men mwen menm m fèt tou, m mèt tou atis. E pa gon atis ki pi gwo atis ayisyen ke lè jimo. Menm. Paske.